kòb la ban mwen, e gade m pa janm wè tèt. E men pitit mwen malad la, e m deja al achte yon ti koukoumé ba li. Kòman? Pran mesye sa pou m konsa, kòman? Mesye a fin chivoke m byen chivoke m fin plimen m. Kounya men l ban m randevou pou m chita la, m pa janm ka wè tèt li ap vini. Mwen menm, m pral lakay li jodi a pou mwen, mwen menm, m pral lakay li la, li pap, sa m bile m pap di mesye a la menm. Bonswa. Bonswa, madam. Kot papa w? Papa m pa la. Papa w pa la, ou pa konn ki bò l ale? Ah, te gen yon fanm ki te ba l yon randevou, li gen al kote l. Oh, papa w pa la, ou pa konn ki bò ale kounya la. Poukisa papa w pran m la? Poukisa papa w pran m la? Eskize m wi madam, sa pa mye pou ou. Son vòlè l te ye, son vakabon l te ye, hein? Sa yon lòt bagay, ou pa ka di l vòlè. Si e plimen li plimen w gratis, di sa, men ou pa ka di e vòlè li ye. Kòm nou menm fanm ayisyen, depi nèg la plimen nou, li pa ba nou 5 goud, depi nou koute l vòlè. Aben, kòm jan w ap pale a, ou pa fache kounya pou mesye a fin chivoke m byen chivoke, kounya men pitit mwen malad, li ta malad sa, men l ban m randevou depi maten m chita la m ap ret tann li devan m pa ka wè l. Kounya men pitit mwen chita ap koud yon lafyèv pou l peye m kòb li menm li pa vle m peye kòman m te gen l pou li, se pa paske son vòlè l te ye. Eskize m madam, ah e komès ou t ap fè? Wi komès m t ap fè tou non men pou m fè komès. Sa m genyen, sa m genyen, sa m genyen se sou li pou m viv. Men pitit mwen malad la mwen menm, mwen m vin dekope menm nan men papa vòlò la. E pa son vòlè l te visye l te vakabon l te ye. Hein? Mwen m ap chita la mwen menm, mwen jounen jodi a mwen pou l kale m kò. M ap chita la. Pinga w ap kite w, pinga w ap kite w. Ou pa ka pou te ba w ti po bagay pou w ap mache vann. Eh gade demwazèl, si w konn sa w konnen, pito pe bouch ou la wi, tande pa vin dèyè kòb mwen. Ou pa gen anyen w ap vin di m la, se pe bouch ou. M ka pale alèz paske e pa pa m li ye si m ah, si l pa gen. Ebyen peye m kòb la pou li, ou pa fache. Sa ki la? Fanm sa k vin la m tande ou dwe l kòb plimen pou ba li. Fanm sa fòk pa paw. Mwen menm. Mwen menm wi. Wi mesye m vin dèyè kòb mwen ou bilye wi jan w tap chivoke m nan ranp la la ou bilye wi. Mwen menm. Wi ou menm vin dèyè kòb mwen mwen menm. Pa pou ale kite kòb la la non mwen. Pa pou ale kite kòb la si w wè sa pwoblèm. Mwen menm wi. Wi. Antouka mama pa bezwen plede non. Wi jan w tap depale konsa hein ou di konsa ou pral degrennen kòb la pou m fon kanpe jous jounen jodi a m pa janm jodi a fè konbyen jou ahh e vre. Non. E pa fot mwen. E pa fot mwen. Bagay sa mezanmi. Wap fè moun devan yo. Oh m pat dwe vini kote nap anben fò te mache mo dwat wi si w pa vle pou poul te konnen pou m te vin devan pòt ou fò t al kote wi ou mete m chita m pa janm wè w men pitit mwen malad m bezwen al lopital la. E pat fòt mwen, m konnen mwen e pa konsa ba yo. Mwen m konnen plimen an se gratis ou te ban mwen. Gratis m te ba ou li, sa w te di mwen? Hein ou pat di m konsa kòb la li pa monnen se degrennen wap degrennen pou m fon ti kanpe la m pa janm wè w. Anben, mwen menm, mwen pa prale kite kòb la mwen menm. Si w wè sa, m pa prale kite l. Paske lè moun ap brase anba w la la, sa twò di. Hein, fi chivoke m, chivoke m byen chivoke. Non, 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 pale. Pase, kouman ye la, soti la dòte ye, soti la dòte ye. An, pale. M ap mete sou li boo. Ou tande? M ap mete sou li boo. Ou mèt al kote konpè Chouchoulout anba, di l konsa, mwen tounen yon ti monnen. Mwen m a ba w li. Ben ok. Ou konnen se kliyan nou ye. Ok, ok, m pa gen pwoblèm. Men se ou menm ki fè m fache konsa. Ou pa t pou fè m chita ap ret tann ou. Non, ou gen rezon, ou gen rezon, ou gen rezon. Se ou k fè m fache konsa. Padone m wi. Anben ok wi. Padone m, padone m. Men m ap ret tann ou, pa kite kòb la dòmi ankò non. Non, non, m p ap kite dòmi, m p ap kite dòmi. Pase pit la malad, li grangou, m byen al fè manje pou li, m pa gen lakay la. Wi, wi, m konnen sa, m konnen sa, m konnen sa. Ou tande? Wi. Anben ok. Wi, mèsi bokou. Anben ok, pa gen pwoblèm. M ale wi. Wi, wi. Pou yon moun vin kote m, ou pa dwe pale di ansanm avè l konsa. W ap fè m wont pami moun. M pa fè w wont papa, e si moun nan te vin an jan moun? Ah, kouman ou te vini? Li pa vin an jan moun, li ap pale, pale pawòl plimen sou mwen. Li pa respekte, li pa respekte. Nan sitirasyon sa li te ye la, ou menm ou ka ladan l tou, se fanm ou ye. Se fanm ou ye, an kisa si w te gen yon ti monnen se e pou te bouche wont la pou mwen. Ah, e manman m li ye, m pa konn manman m. An, sa vle di chak m ba w yon ti monnen, ou pran ou sere, epi mwen jou yon wont rive, ou pa ka kouvri wont la pou mwen, m p ap ba w ankò. Ou konnen ou pa gen kòb, ou pa gen kòb, ou pa ka al nan gagè pou w al bat kòk. E pa lè w gen kòb ou al bat kòk. An, men si kòk la chante, sa pou m fè? Si kòk la chante, sa pou w fè? Wi. Sa degaje w. Enben, kounye a, ou vin kòb pou ba li. Bon, mèt, gon sèl gode diri anndan kay la, m ap vann li pou m bay ou, pase li gen timoun. W ap vann pou ba li, mwen menm si m mouri, l ap pi mal. Tonbe nan raje, chèche bagay pou. Epi ni papa e granmoun ou ye, ou pa pou nan jèn fanm, nan ti gengenn 2000 sa yo. Oh oh! Mwen menm wi! Nan sitirasyon sa m ye la kounya, ou pa wè kò m, ou pa wè kouman kò m rèd, tout kò m fè boul, ou pa wè? Ah men petèt sa kò w rèd, kò w fè boul. Petèt sa ou pa ka gen ti gengenn 2000. Non, mwen se yo pou m pran. Oh oh. Ban m montre lakay mwen. Ya kraze zo w tou. Sa pa anyen. Ay fè, ay lakay ou, ay fè manje a. M ap di manje a kounya. Malveyan.